Bonjou, bonjou fanatik lemond, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, e m kwè ke nou anfòm. Jodi a mwen vin di nou, pa bliye ke Marcel Corneille renmen nou. Marcel Corneille gen gwo pwojè pou nou, e l gen gwo pwojè pou l pote pou nou nan moman ke n ap pale a. Jodi a ke nou pase pou nou di w, pa bliye pataje pwojè yo, pa bliye pou nou ede m avanse ansanm avèk tout sa ke mwen menm m ap fè sou rezo a. Paske pase sou TikTok la, sou Marcel Corneille, sou TikTok la, e menm non an, e nou kapab banm love la. Menm jan an ke Tòk Chòv li menm l ap bay love la, e l ap ede anpil jèn nan moman an avanse. Anpil jèn Tòk Chòv ap ede. E bon mwen menm, m se youn nan yo, ke li ede m rive avèk 7000 K sou TikTok, e m panse ke l ap fè m rive plis paske m ap toujou nan live li, e mwen se yon grenn fanatik li tou ki p ap janm lage l, e ki toujou renmen l tout tan, e ki toujou la ansanm avèk li, pwoteje, pwoteksyon, ba l sekou.